Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave. It's pretty boy James. Yo, jodi a nou tounen ankò man avèk yon nouvo videyo pou ou man. Sa fè lontan ke m pa poste videyo, so m ap di w eskize m paske ou konnen sa k ap pase nan mond lan kounya akoz de bagay kowonaviris lan. So nou pa tèlman gen tan, mwen menm tou, yeah, m pa pran lari, m pa fè anyen serye man, m pa fè anyen serye kòmsi pou m ta di ban m fè yon videyo, ban m filme yon bagay, epi tou, m pa wè ansanm avèk nèg yo, m pa wè ansanm avèk Anne, twò fasil, nou pa fè anyen serye man. So, nou just chita lakay nou n ap manje, manje, m al travay, epi tou, jwe video game, se sa ke n fè sèlman man. Sa nou fè sèlman. So, pa gen anyen serye man, se sa k fè ke ou wè nou pa poste videyo. But, jodi a man, nou deside pran ti lari man, mwen ansanm avèk James. Nou ta pral dèyè Kalebra, but Kalebra nan travay, man. Kalebra ap travay, Kalebra pa gen jou off. Kalebra sa l fè sèlman, travay. Sa l fè sèlman. Alafen m panse se yon prank li t ap fè. Franchman. E, m panse Kalebra t ap prank nou, wi, paske chak lè m rele l, li nan travay. So, jodi an samdi, m panse l t ap fini a 4 è jodi an, but l ap fè jounen an nèt. So, e sa k fè Kalebra pa la, man. M ta pral dèyè Kalebra tou, but, donk, malerezman, man. So, mwen ansanm avèk James ki la, man, nou pral fè yon ti mukbang. M pa konn, men jis ret gade videyo a, epi tou, nan fen videyo an, m ap fè yon tiraj, kote m ap chwazi 5 moun pou m kapab mete minit pou yo, man. So, rete branche nan fen videyo an pou w kapab konnen kòman pou w kapab antre nan tiraj sa. So, ou ka patisipe. Yeah, man. So, nou pral fè mukbang nan, nou pral fè ti mache apre sa. Yeah, n ap kwaze lè n tounen, guys. Ret branche. Baw. Guys, e sa k pa bon bò isi. Wè, talè a la nou te nan machin nan. E pa de fredi, I mean, e pa de chalè l te fè. Ou mèt kaka. Non, ann serye, li te tèlman frèt, man. I mean, ah, li te tèlman fè cho. Ou m di w mèt kaka. Li te tèlman fè cho, se AC nou te sipoze mete, man. But, nan nik soti nan machin nan, nou pa menm kapab ret deyò ankò, paske fredi an gentan twò rèd, man. So, ou pa ka trust tanperati bò isi a menm, non. So, nou pral nan machin nan, nou pral ale. Kisa nou pral fè? Nou pral fè mukbang kounya? Yeah, nou pral achte kèlke bagay pou manje. Yeah, man. So, rete gade videyo an toujou, man. Epi tou n ap kwaze talè. Alright, guys, so nou rive kote nou pral manje a, man. Nou prale nan Chick-fil-A. Nou nan liy nan kounya la, man. Nou pral achte manje an pou nou kapab manje. James, sa w ap pran wou? Mwen pa konnen, non. Ou konn sa m ap pran tou, non, man. So, nou pral order, man, epi tou n ap retounen apre sa, guys. So, kounya la, nou pral manje, man. Oh, gade bab mwen. Hey! I can't. Ou gen napkin? Think so. Premye bagay la se lave men nou. So, ou konnen, menm kote gen gan, ou pa ka fè gan twòp konfyans, man. Yon ti bagay. M bezwen chase, man. Pa gen ankenn bagay pou m fè, man. Ou pa wè ta tèt mwen? Ou bon, ou ka penyen cheve w, ou menm. Mwen menm, m pa ka fè anyen, non, man. M espere moun sa yo ba nou ase napkin pou nou kapab siye men nou, paske ou konnen, man. Can you be the one to call? When I lose control. Kote napkin? La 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 la. Kalebra. Kalebra, I'm sorry for you, Kalebra. M sonje w, please. Yon kote la, ou pa t ap achte. Hey, Kalebra te kapab achte, wi. Kalebra pa renmen manje. E sa m pa renmen nan li. Pa renmen manje. Li renmen manje, li pa achte. Exactly. Exactamente. Oh, m pa t achte fries? Non. What? Seriously? Ou t achte fries? I was so surprised. Ou t achte fries? Sèl nugget sa m te pran. Ah, wè fries la m renmen, man. M wè m sezi, m wè w pa achte fries. Ah, koule, ou ta, ou e sa k ou pa achte, hein? Non, bon m te achte, bon m te kòmande anvan. Enben, kòman ou fè pa pran ou menm? Paske m pa t ap manje fries. M pa t ap manje fries. Non, ah, raketè. Nou pa manje fries fanm nan? Nou pa fè ti kout kalebra. E kote Buffalo a ye la? Men bagay sweeten sour la, papa. M pa bezwen sweet and sour. off, man. Huh? I was worried, bro. Kote fries mwen men? Sa m fè tout buffalo sauce sa, James. Bon pou ou, wi. Alright, guys, so, ban m montre nou sa ke m achte. M achte yon ti nuggets. Ti nuggets sa yo pa mal non, man. But, twò piti, man. Li twò piti, man. Konbyen w pran? 8, wi. M achte yon ti nugget, apre sa m achte yon spicy chicken. Kalebwa ou wè? Ooh, that's beautiful. M achte yon spicy chicken. Bon, oh, pa w la gen e bagay ladan, men nuggets pa m lan, hein. Pa w la pa m yo piti, though. Pa m yo piti tou, wi. M achte yon... Ann fè de lòt. Oh. I can't. Apre sa, m achte yon Oreo shake pou m kapab Nou prèske achte menm bagay, hein? Nou achte menm bagay, but e sandwich yo ki diferan. Yeah. Sa gen pa w la, pa w la menm bagay lan, but pa m lan pa pike, though. Yeah, pa m nan pike mwen. M pa manje bagay pike mwen. Men bagay pike m manje. So yeah, guys, nou pral kòmanse. Apre sa, m achte yon shake tou. Nou pral kòmanse. Montre shake pa w lan. Hein, apa pa m nan la, ye, m te montre li. Nou pral kòmanse manje, man. So, pandan ke m ap manje, m ap di w ke nou ap fè yon tiraj, man. Kote ke m ap chwazi 5 moun pou m kapab mete minit pou yo, man, paske m konnen nan moman sa la, n ap bezwen ti minit yo, paske nou tout, nou nan telefòn nou, nou pa fè anyen. Sèl sa nou fè nan telefòn. Nan telefòn, gade fim, bagay sa yo, man. So, minit lan li kapab ede yon moun, li kapab ede yon fanmi. Ya, ni nenpòt bagay lan, man. So, sèl sa ke m ap mande w pou fè, follow nou de an sou Instagram, man. Sèl sa sèlman, wi. Follow nou de an. Instagram mwen, w ap wè l devan m nan, w ap wè pa James lan, li devan l lan. Ale follow nou sou Instagram, man. Se sa sèlman ke n ap mande w pou kapab fè. Apre sa, lè w fin fè sa, man, jis kòmante, kite Instagram ou, kite Instagram ou nan kòmantè a. Actually, ou pa menm bezwen kite Instagram ou menm. Jis kite yon kòmantè, di nou ke ou vle patisipe nan tiraj lan, sèl sa sèlman. Anpi n ap jwenn non. Apre sa, moun ki genyen an, nou ap ekri w sou Instagram, man, pou nou kapab di w ke ou genyen, man. Anpi nou voye kat lan pou ou. Yeah, byen fasil, man. 5 moun nou bezwen sèlman. So, ale follow nou sou Instagram, man. Instagram mwen se Samuel Dave. Mete 29 dèyè li, epi tou follow James, man, pou kapab patisipe nan tiraj la, man. W ap jwenn pa m nan devan m nan. Bon, la twò long, mwen pa ka di l. So, yeah, man, n ap kòmanse manje, man. E, jan m di w lan, man, sa pou fè pou kapab patisipe nan tiraj la. Kalebwa, m sonje w, wi, Kalebwa. Kalebwa! Kalebwa, w ap manje. Li ap tann m achte pou li. Ou sonje l fè sa deja? On lè Kalebwa di m ann soti. M panse Kalebwa k pral achte. E lè m parèt, oh, m bliye bous mwen. Oh! M di misye, oh! Kalebwa, wi. Wi. Atansyon, ou pa sal mwen, tande ou menm. Oh, l bliye bous li. Konsa l ye, wi. So guys, kòman tout moun ye ansanm avèk bagay korona sa menm? M pa janm regle anyen serye, m pa janm fè anyen serye. Sèl bagay ke m regle se ale travay, manje, dòmi, gade televizyon. Sèl sa m fè menm. Sèl sa nou ka fè, pa gen anyen serye pou fè menm. So, kòman tout moun ye? Fè m konnen. Ou pa bliye benyen an tou, ou genlè pa benyen. Hein? Ou genlè pa benyen paske mwen pa di non. Non, m ap pale de bagay m konn abitye. Ah, monchè. De bagay m fè. Ou fè, ou pa fè benyen, non? Ah, monchè. Ou vle m di w m benyen, m dòmi. Kalebwa pa fè sa. M al nan bato m. Non, Kalebwa yon sèl bagay li fè. Travay. Go to work. That's all. Ti nugget sa yo bon, wi, papa. But yo twò piti. Yeah. Yo twò piti. But yo bon, wi. They really splash. Ki jan relasyon ap mache? Relasyon m? Nan fòm, wi, se pou lan. Mwen mi antre nan vi prive m. E pale n ap pale. E pa w yo. Pa m yo? Madanm mwen gad videyo sa, Samuel. Please. E pa w yo. Baz, depi yon nèg gon fanm. You know what? Let me quiet. Fè di non, mwen di w ap di an. Fè m di. Mwen fin pale, non? Yon sèl fanm ou gen? Se yon sèl fanm gen? Wi. Ooh, this is so good, bro. Sa fò di sa. M jis mande w menm. Ou ap fache? M pa fache. M just mande w. Paske m pa afiche l non. Konbyen kalebwa gen? Kalebwa? Alòs 40. M t ap kontwole pou kalebwa paske lòtrejou, m te konnen l gen 2. E kalebwa! E pa mwen ki di misye di sa la, e pa mwen non kale. E pa mwen. Lòtrejou m konnen l gen 2. Avan yè m wè l voye yon foto ban mwen, li di m konsa l ap pale avèk sa. Oh! M pa konnen. Alafen, m pa konn konbyen kalebwa gen. Yon ka gon 3 oubyen yon 4. Kalebwa e pa mwen, James. Ou konn kalebwa, Samuel. Ou konn kale. Kalebwa? Kalebwa pa. Pran son non piti, w ap manje tout yon sèl kou. Manje sa e pa mwen li ye? Pran son ma fille. Baz. That's what I live for. Mwen kouri pran straw a. Kote straw pa m nan? Straw nan e pou mwen te ye. Straw lan e pou mwen te ye. Bon chita sou po l w ap goumen avè m. Gade yon koze. M pa wè l ou kouri pran straw a. Ti bagay sa byen bon wi. Kisa? Ti manje a. Of course. Ki cheese ki nan po l lan? Swiss? American. American. Bon, pa m lan yellow po la. Po la li pa American papa. Sa l ye? American e white yo ye men. Po la e cheddar li ye wi. American yo konn yellow tou papa. Oh! Wow! Yon moun ki konekte, al pale avèk misye. American yo konn yellow tou baz. American cheese? M pa janm wè American cheese yellow. What? Oh oh! M pa janm wè American cheese yellow. Gade misye, nan ki peyi w ap viv? Gade misye ap fè yon diskisyon. Ou pa konnen, ou pa konnen, ou pa konnen. Kalebwa! Sa Kalebwa konnen. Sa bon men. Pa m nan bon. Shake sa bon men. Madanm mwen renmen shake sa anpil wi. Wi. Bon, ou pa t achte pou li? Si m achte l pou li kounya, l ap gentan deglase men. Ou te ka achte l pou li monchè. M achte l yon lòt lè. Li bon. Ann, wè m pou ou la. Non, m ap achte l pou li. M pa tèlman renmen pikòz non. Ou pa renmen pikòz? Non. Ou vle m? Non monchè, m pa vle. M ap triye w ap manje. M pa vle. Sa w di la? W ap triye m ap manje? Wi, m ap triye w pou ou men w ap manje. M byen di l wi. Bon, m kite w pou kale. Kalebwa! Kalebwa pa renmen manje menm. Li renmen manje, w ap mal di bagay lan. Li pa renmen achte. Li pa renmen achte, li pa renmen depanse. Yon nèg k ap travay chak jou, li pa janm gen kòb. Kalebwa? Men tou kalebwa, tande. Kalebwa se yon nèg ki gen pitit. Li ka gen pitit nou pa konnen. M pa janm konnen. Pa sa. La, si w ap gade videyo an toujou, fè nou konnen nan kòmantè a. Wi, fè nou konnen anpil. Paske, si ou menm ou poko al nan Chick-fil-A, ou poko manje chicken sandwich ou an, ou poko manje anyen. Chicken sandwich sa tèlman bon. Kòman m ta di w? Wow, this is bomb. Li bon anpil, wi. Spicy an pi bon men. Alò, ann goute. Ah, mache. Gran gou. Se pa kamera w t ap pran. Gade yon moun k ap pale nan videyo. Yes. M pa site non. Ki jan tifi a rele ankò? Yes. E sa t ap kòmante anba live lan. M pa konnen non. M p ap site non. Talè y al chache sou Instagram. E ou konnen. Pa gen kalebwa wi. Pa nan kalebwa? On sèl fanm m konn kalebwa genyen wi. Ki pa t anba live la. Ou konnen l gon lòt? Eh? Ou pa ka sispèk konsa wi. Ou pa ka, talè, ou pa ka gason w ret la w fè tripotay sou nèg la non men. Mwen k ap fè tripotay? Oh! Wow. Ou di madan kalebwa, ou te konn, ki madan, ou konn kalebwa gon lòt fanm? M pa konn se sa m konnen an. Sanble sa m konnen ou konnen an? Yes. Sa m konnen ou ka pa konnen l. M konnen yon lòt. Ah! Kalebwa! Ou wè misye, ou tande misye kale. Kounye a la, n ap fè yon videyo sou do kalebwa sèlman. Men sa m ta pral di w wi men, e ou menm. Li pa bon non papa. You stay here and talk about Kalebwa. Li pa bon non. Non, sa Kalebwa fè a pa bon men. Se sa l fè. Today is Saturday. M pa panse Kalebwa off man. M di Kalebwa m ap vin pick up ou wi. E lè m gade m wè Kalebwa nan travay wi man. Ah monchè. Oh. M sorry man. Ou pa t vle m fè gaz? M pa gen pwoblèm a bri a non. E sant lan. E sant lan? Ann fè de lòt non. Paske ou gentan fini an. Kòman ou manje bagay sa? Ti jan. Waw! M kòmanse anvan w. On jou nou 3 pral nan yon date, tande. On date? M pa mennaj ou, m pa mennaj mwen, Kalebwa la. Which one though? Non, e, ban m di w. Kalebwa pa janm montre mennaj li, se paske, e. Yeah, m pa konn mennaj Kalebwa, non. Why? Ou pa konn mennaj Kalebwa? Bon, w t ap ranse konsa. Non, e blag m t ap fè. E blag m t ap fè. Ou konnen, ou li konnen. Mwen tam sa ba, ou konnen. Kiyès mennaj Kalebwa? Se sa m konnen m konnen an. Ou vle m di? Se pa mennaj li non. Ou vle m di? E pa mennaj Kalebwa, yo zanmi. Yo zanmi. Bon nèg la di w e mennaj li. Kiyès? Ou byen konnen. Kalebwa, wè, mi sa m try wi pou m di non madanm ou nan videyo a. Di m nan zòrèy. Di m nan zòrèy. Ou konnen, ou konnen. Seri? Sa bon. Sa bon, sa bon. Menm Kalebwa p ap konprann. M ap konprann. Let's be serious. Kòmante nan kòmantè a. Tout still ap gade videyo a toujou. Si w renmen bagay pike. Ase. M pa kwè moun ka achte yon bagay avèk kòb li pou l ap fè tèt li pase mizè. Li pa pike kòmsi w pa ka manje l non men. Baz, depi m achte yon bagay menm, fò m ka manje l piti menm. Kòman, m pa ka manje sa? Bagay la pike, ou wè w pa ka manje l? Vant mwen plen. Vant ou plen? Of course vant mwen plen. Wè monchè. M manje yon gwo bout bagay, bagay konsa pou vant mwen pa plen. Oh, sa m ye la? Vant mwen plen tou wi. Mwen menm, m sere sa pou pita. Mwen la pa m nan lakay la. Ah, eske sa? Bon, ou pa gen kò ou pa la pou la lakay ou an. Jis plas ki nan sa, pa fè a, pa dan. Mwen menm ki ka la pa m nan pita paske m rete, m rete 3 ti bout nuggets. So m ka sere pa m nan. Monchè, sa fè lontan men. Sa fè lontan m pa fè yon ti videyo men. So. Sa fè lontan, trè lontan. Sa fè lontan ou pa byen manje konsa. Depi pa mwen vin pran yo pou al mennen yo manje, yo pa manje. James kòmanse chanje li menm. Bòt kalebwa. James kòmanse chanje. E pou pa achte pou li, li pa achte. Ou nèg. An wap dekrase bagay la jwe. Bon gade wè misye blag la fè. Bon bagay la pran map dekrase. Oh oh bon map ranmase l vit. Souke bagay la ou fini men. Wow. I love this one. It's really good. Aw. Mwen renmen lè w mete whipped cream nan ladan. M pa konn si yo met whipped cream la ladan. Yo pa met whipped cream? Yo mete, yo mete nan lòt jan. Yeah, yo mete, yo pa met kòp sa. E pa kòp sa, Samuel. Yo pa met kouvèti sa. Pa kouvèti men sa rele lid. E kreyòl m ap pale. Ah, repeat, repeat after me. E kreyòl m ap pale. Ah! Pwoblèm. Waw. Guys. Nou byen manje men. Ah, sa bon. Li kenbe w. E li k fè m full wi. Mwen dwa pa manje pou 3 jou la ankò. Guys, si w ap gade videyo an toujou, n ap di w mèsi paske w te gade men. So, pa gen anyen serye pou nou ke nou kapab fè ankò men. Apre, m pa ka fè prank, m pa ka fè anyen paske si w wè ke nou wè men se e bon on inèdtan, dezèdtan. Apre sa, moun pa al ka moun. E nan lari ke nou wè bagay sa yo, man. So, e sa k fè ke ou wè m pa janm fè videyo, man. Jan m di w lan, si w ta vle patisipe nan tiraj lan, ale follow nou sou Instagram, epi tou kite yon kòmantè anba pou kapab fè nou konnen ke ou vle antre nan tiraj lan, man. Se sa pou fè pou kapab antre nan tiraj lan. Instagram mwen se Samuel Dave, mete 29 dèyè li. Epi tou, follow mwen sou TikTok, man. Si w gen TikTok, se menm bagay la. Samuel Dave, epi tou 29, man. So, ale follow mwen. Ale, Instagram li pral gade. Wè gade gason pa konn Instagram ou, man. M konn pa m la. Kòman l di? Kòman l di? Pretty Boy James. Ou konn non Instagram mwen ke mwen. Yeah, guys, al follow nou tou lè de sou Instagram, w ap wè yo devan nou an. Si w ta vle antre nan tiraj la, jan m di w lan, kite yon kòmantè di nou ke ou ta vle patisipe, epi tou, lòt semèn, man, m ap chwazi moun, 5 moun ki genyen yo, man, epi tou m ap mete minit yo pou yo, man. So, m ale wi mwen menm. Mèsi paske w te gade, man, n ap kwaze yon pwochèn fwa. Mèsi paske w te pase ti moman sa ansanm avè nou. Pa bliye, jan m di w lan, ale follow mwen sou TikTok. TikTok mwen se Samuel Dave 29. E menm jan ansanm avèk Instagram mwen. So, n ale guys. Si ou menm ou gon yon videyo ke w ta vle m fè pandan m lakay mwen, kòmante li nan kòmantè a, fè m konn sa, epi tou. Epi tou, rete lakay ou, pa sòti. Lave men nou. Lave men nou, mache avèk gloves. Benyen. Epi mete kach nen. Ok. Epi rete safe, guys. M ale mwen menm. Peace out.